Sa k genyen nan Repiblik Dominikèn pa gen bouch pou pale. Gwo deblozay pete nan moman ke m ap pale ansanm avèk ou la, antre yon ekip envestisè an Repiblik Dominikèn ansanm avèk yon lòt ekip ki nan agrikilti. Medam e mesye, sa k ap vini la, li p ap bon pou okenn Ayisyen. Jodi an la, sa ke nou pa t janm vle rive a la, se li menm ki rive. Kèlkeswa fason an, ebyen ou menm ou prale an Ayiti. Se pa mwen k fè enfòmasyon an, men se pataje m ap pataje enfòmasyon an ansanm avèk ou. Ban m al li pou ou, e pou ou menm ki pa pale espanyòl, ebyen ou va tande ki sa k pral pase, ebyen nan jou yo k ap vini la, pase e apati de demen, pase jodi an la plis ke 4 reyinyon fèt sou dosye ayisyen an Repiblik Dominikèn. Ebyen apati de demen gen de nòt ki pral kòmanse sòti e pou mete gwoup sa yo menm an èv pou ke kèlkeswa fason an pou yo retire nou sou tè a. Ou menm ki li fransè ou kapab gade sou ekran ansanm avèk mwen la, yo di jodi an, Ministè de Lenteryè e de Lapolis yo anonse kreyasyon yon direksyon rejyonal pou la prevansyon dè zokipasyon iregilye. Sa vle di pou moun k ap viv nan peyi a de fason iregilye. Depi nou wè yo di sa, yo tou pale ansanm avèk Ayisyen. Depatman sa a kreye pa dekrè 668-22 prezidan Luis Abinader la. Venancio Alcantara t ap batay pou ke li menm li te arive fè sa, men malerezman li pa t kapab arive fè sa. Ebyen nan moman kote ke m ap pale ansanm avèk ou la, imigrasyon jwenn otorizasyon pou l antre pran Ayisyen kèlkeswa kote w ta ye a. Menm si w ta menm si w ta anndan yon antrepriz, menm si w ta anndan yon kay prive, ebyen imigrasyon gen aksè pou l pran w. Koute byen, se pa sèlman imigrasyon. Tande byen, ann kontinye li. Òdonans sa a li randi, li te randi le 11 novanm 2022. Chèf ki chaje enstitisyon Direksyon Jeneral Lapolis lan, ebyen li menm, l ap pouswiv an jistis tout etranje ki patisipe nan okipasyon tè ansanm avèk kay ilegal nan Repiblik Dominikèn. Inite sa ke yo kreye jodi a menm ke m ap pale ansanm avèk ou a, li gen ladan l 5 depatman e 15 divizyon. Yo menm yo gen pou objektif pou pouswiv envasyon ilegal, selon sa minis Faril Rafoul, Farid Rafoul li menm, ebyen li rapòte. Medam e mesye, sa k pral vini la, se sa kala ka wè l. Se pa sèlman imigrasyon k ap ka pran w. La, selon jan yo di, selon jan atik lan bay enfòmasyon an, nenpòt sivil pral kapab pran w kote w ye a pou mennen w bay Leta. Nenpòt sivil pral kapab fè demach pou ke yo vin pran w kote w ye an. E fòk mwen di w, sosyete, ekip sa ke yo kreye jodi an la, se pa yon ekip k ap nan kapital la, men yo kreye ekip sa espesyalman pou rejyon yo. Sa vle di, nou konnen gen kèk kote imigrasyon p ap tèlman antre la. Ebyen, yo pral mete yon pòs nan chak rejyon sa yo pou ke yo menm, yo mete Ayisyen deyò. Kounye a la, ki sa k pase? Ebyen, medam e mesye, demen si Dye vle yo pwomèt y ap kòmanse bay non moun k ap nan tèt e bay non moun k ap nan tèt jan de aktivite sa yo. E medam e mesye, yo ale pi lwen pou ke pou yo fè konnen ke yo pa gen okenn plan de regilarizasyon pou kèlkeswa Ayisyen ou te ye a. Depi w se Ayisyen pa gen plan de regilarizasyon pou ou. E yo menm yo klè sou sa. Ebyen touswit aprè rankont sa medam e mesye, ebyen sektè k ap jere zafè bannann nan nan peyi Repiblik Dominikèn, ebyen sektè sa li menm, li mete tèt li deyò. M pral kite w tande kisa sektè sa menm li mande. Sektè sa li menm ki nan zafè bannann, li mande pou yo bay 250 mil ayisyen k ap travay nan bannann papye. Paske selon sa yo menm ke yo rapòte, ban m fè yon ti ale pi lwen pou ke m kapab pataje ansanm avèk ou, yo genyen 130 mil moun k ap travay nan sa ki gen rapò ansanm avèk plante bannann, koupe bannann, tout sa ki gen rapò nan travay bananye an. Ebyen, medam e mesye, yo menm yo oblije sòti nan silans yo pase desizyon sa a ke yo pran an, ebyen li pral bay pwoblèm, pase ke jan w ap gade l la nan premye a, yo di w ke mendèv lan li menm, li repoze sou imigran ayisyen yo. Sa vle di, n ap konprann ke nou nan esklavaj toujou nan Sendomeng sou yon lòt fòm. E papye sa yo mande a, yo pa mande yon papye kote ke yo pral fin ba ou l ou panse w ap ka kite travay bannann nan pou w al nan lòt travay. Non! Papye sa yo pral ba ou a se yon papye k ap espesifye w men ki kote ou menm w ap kapab travay, se nan bannann nan sèlman w ap kapab travay. Ebyen, depi maten, medam e mesye, se reyinyon sou reyinyon, se rankont sou rankont. Lòt gwoup sa ki rele tèt li Enstitisyon Dwalte, ebyen yo menm, aprè sektè bananye a li menm li fin pale, ebyen yo menm yo sòti nan silans yo, ki pa t janm pale, e nou konnen kisa Dwalte reprezante pou Repiblik Dominikèn. Ebyen, medam e mesye, yo menm yo di ke zafè kesyon pou bay Ayisyen papye sou tè sa a, se sou fyèl yo pou yo ta pase. Aktyèlman la a, tout sektè yo dozado pou kesyon ayisyen an. E pèp dominiken an li menm, l ap tann yon sèl bagay, se lave Repiblik Dominikèn blanch ansanm avèk kesyon ayisyen sa a. M garanti w, la w ap jwenn plizyè lyen nan deskripsyon videyo sa a ou menm si w vle pou w kapab aprann plis. Men, nan jou k pral vini la yo, jan ke nou te deja konnen ni, bagay lan p ap dous. E towo a pale, li di ke li menm, sa pèp la atann de li a, akonpanye de ministè enteryè, akonpanye de ministè piblik, akonpanye de lapolis e ajan imigrasyon yo, ebyen, pèp lan li menm, pèp lan pral jwenn sa l t ap chèche a. Kounye a la, ou menm se kisa w dwe fè? Yon lòt kote, m ap bat on gwo gwo bravo pou Leta Ayiti, pou Leta nan peyi Dayiti, paske yo kòmanse frape fò tou. Nan moman la kote m ap pale ansanm avèk w la, gon pil pwodui ke yo bloke ki pa gen dwa antre an Ayiti. E y ap batay pou ke yo menm, jan ke yo mande l la pou sa fèt konsa, tout pwodui k ap antre an Ayiti, yo gen deskripsyon yo ekri an kreyòl e an franse. Kite m remèsye Prezidan Luis Abinader e pou sipò ke l ban nou nan ede nou mete tèt nou ansanm. Paske menm jan yon konfrè t ap di l maten an, gras ansanm avèk Luis Abinader, nou genyen yon kanal ki vo 11 kanal ke yo menm yo genyen an Repiblik Dominikèn. Gras ansanm avèk Prezidan Luis Abinader, ebyen, nou kòmanse pran dè mezi, menm jan yo menm y ap pran dè mezi kont nou an, ebyen, Leta ayisyen, ti sa k konsekan yo kòmanse pran dè mezi tou. Nou di mèsi ansanm avèk Prezidan Luis Abinader. Pase nan moman la, m kwè gen anpil Ayisyen ki gen volonte pou yo tounen Ayiti. Sa kapab rive yo poko jwenn mwayen, yo poko jwenn kòb. E si toutfwa w se yon moun ki anvi tounen ansanm an Ayiti, e pa bliye w ap jwenn yon lyen WhatsApp nan deskripsyon videyo sa, antre nan gwoup sa, e lè w rive an Ayiti pou ke nou menm, nou kapab toujou rete pase ke m konnen w ap desann avèk yon objektif. Ebyen, demen si Dye ve, m ap pote plis detay pou nou sou kesyon e permiso de trabajo ke yo pral bay 250 mil Ayisyen sa yo, selon sa yo jwenn nan antant lan demen maten. M pa konnen dèyè do m nan la si yo gentan fè yon lòt rankont pou yo jwenn yon konsansis. Men demen maten, yo genyen pou yo sòti e nòt sou sa pou yo di kisa k tonbe. Èske 25, èske 200.